Nico. Yo man. Ou pa touye nan peyi a la? Ah. Kaka voye. Pwoblèm wi frè. Yo touye Jovenel pou peyi a te ka bon. Ah, kaka voye pi rèd. Peyi a vin pi di man, shit. Yo, pa gen vi non papa. Yo, jan mwen la papa. Pa gen vi man, shit man. M ap lage m nan pawòl wi mwen. Yo, m pa ka kont ou non papa. M pral a pye, m pral a pye. Ba ah. M pa ka kont ou men, menm vòlè w te ka vòlè w ale men. Tati, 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 mesye. Apèn. Moun ap pull up sou mwen la, wi. Tati. Ap rele w? Moun ap pull up sou mwen la, manmi. Sa vin yon bagay men, jan m wè peyi a di an la papa. Pa gen moun ki gen yon dola nan men menm pou l fè yon bagay non. Sa m dwe fè m la? Gad yon sitiyasyon papa. Tati! Nan zen, m pa t dwe sa. Sa k pase granlè? Vin non, makomè, vin la. Ah, Esther, kòman w ye? Anfòm non. Chita. Tati, sa k gen la? Sa k gen baz sa la? Kot telefòn ou? Li, mwen apèl la, m pa gentan pran l. M rele w plizyè fwa la wi. M pa gentan pran apèl la. Ebyen, ou konn sa k rive? Al bay sa lakay la, met sa lakay la mwen tanpri. Kòb la, kòb sa la. Ba yo ladan l. T ap pale maten an. Sou fè mache. M pa ka chè non, lavi chè. Wi, m ap vini Tati. Ebyen dakò chè. Ok. Ebyen m ap tann ou wi. Kòman manman ye? Pa twò pi mal non, ou konnen. Yo la ap gade. Dakò. Ou konnen mizè k ap bat moun nan moman an la. Lavi chè wi, lavi chè pitit. Rete pou n vole wi. Epi m tande bagay yo ap vin pi di toujou ke jan yo di a. Pwoblèm. Depi m piti paran m ap di m lavi chè, lavi di, e kounye a m wè lavi chè. Ni mwen menm tou wi, m kòmanse wè sitiyasyon an. E jan bagay yo ye la nou sipoze ret la konsa? Y ap di n koupab wi. Fè m sezi, sa w gen la? Y ap di n koupab, bon mèt kay pa la nou menm nou ret nan kay, nou pa chèche mwayen pou n al lakay pa nou, pou n al chèche yon lòt kay n ale. Mèt kay sa? E? Nan kay misye wè nou la. Mèt lakou pa la nou ret nan lakou. Nan lakou. Nou p ap konprann, nou p ap konprann. Nou p ap konprann. Fè moun sote men. E? Kote nou prale? Kote nou prale? Bon mèt kay pa la nou nan kay. Sa toujou ap ranse. Mèt kay pati kite kay la nou menm nou ret nan kay la. Ki mèt kay sa? Misye pral kraze peyi a. Ayiti pati kite peyi a pou lavi chè, ka nou rete. Woy. Tenten.